Mwen salye tout zanmi ki toujou pran le tan vizite chanèl YouTube mwen an. Se toujou yon plezi pou mwen a chak fwa ke m wè abone yo ap monte, m wè moun yo ankouraje avè chanèl lan. Nou banm ankourajman pou m toujou fè efò, pote bagay k ap fè kè nou kontan. Jodi an la, gon ti bagay ke nou pral fè la k ap fè w kontan anpil ki se yon challenge. Kote ke nou pral fè verite ou aksyon. M ap poze atis la kesyon ki se Flore, epi atis la ap retounen m kesyon tou. Kapab kesyon oze. Byen avan ke nou kontinye avèk konvèsasyon sa a pou m ale pi fon toujou, m pral montre nou nan yon ti bout tan kòman pou nou abone, kòman pou nou aktive ti klòch la pou mwen. Mwen remèsye tout moun ki te pran le tan pou aktive ti klòch la pou mwen. Kounye an, nou pral pase nan faz 2. Kote ke matmwazèl la pral prezante l ban nou, pou l di ak kiyès ke nou menm nou annafè. Moun ki chita anfas nou an, kiyès li ye. Se pa mwen k ap fè, men se li menm. Non pa m se Fleur. Jodi an, mwen twouve m nan anbyans mwen, ok, pou m patisipe ansanm avèk nou nan bèl ti jwèt sa. Kote ke li pral poze m kesyon, m ap reponn. Men silvouplè, si m pa reponn, ok, m gen enterè pou m bwè vè sa plen dlo. Men espere ke l pa poze m kesyon ki biza, nou konprann? Oh, men se kesyon oze k pral pale. E pa ou k pral di ki kesyon pou poze. Antouka, ann swiv. M espere ke m ap genyen. Bye! Enben ok. Si nou wè l ap di bòt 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 bòbòt, konnen se yon dyaspora li ye, ok. Li fenk vini, paske nou tande bòt bòt la. Li yon ti jan repete anpil. Kidonk, n a va konprann dyaspora pou mwen. M panse kiyès k ap kòmanse le premye? Bon ok, mwen ba w poze m premye kesyon. Aksyon ou verite, epi m ap tande. Ok, aksyon ou verite, w ap chwazi si se A oubyen si se V. Verite. Ok. Ki premye eksperyans ou e ak ki moun ou fè premye eksperyans ou? Nan kisa? Eksperyans kòmsi ki aprann ou. Ok? M pa bezwen presize nan kisa, men ki aprann ou, ki make vi w. Ki make vi m. Oh la la, m pa t pare pou kesyon yo non souple. Men m pa t konn ki kesyon ta pral poze m tou. Premye eksperyans ke m fè ki make vi m. Ok. Se ti pitit mwen an ki rive sou chemen m nan. Ok, m kapab di sa. Ti pitit mwen an ki rive sou chemen m nan, m santi se premye eksperyans ki fè kè m kontan, ki make lavi m anpil. Pase? Ok, se cool m gen kesyon sa. Mwen menm, premyè kesyon ke m gen pou Flore, se, konbyen menaj ou pase? Gen menaj, ok, gen pase menaj, epi tou, gen renmen. Ok, ban m presize, ban m presize. Konbyen menaj ou pase? Ou konprann sa m vle di an, se kreyòl. Konbyen menaj ou pase e konbyen menaj ou gen aktyèlman la? Mwen gon sèl menaj. Mwen pase 3 menaj. Ok, m renmen avèk yo, men gen diferans ant menaj e renmen. Ok, sa vle di ou reponn mwen kesyon sa. Ok, bon kounye a la, poze m kesyon kounye a, sou menm kesyon sa mwen menm pou m kontinye, ou mèt poze m kesyon. Aksyon ou verite? Verite. Konbyen menaj ke ou genyen nan moman m ap pale avèk ou la? Nan moman an la? Konbyen menaj ke m genyen nan moman an? Mezanmi yon sèl ti fi. Gade je m pou nou wè. Yon sèl la m genyen, yon sèl la. M pase. Se byen. Ok. Aksyon ou verite? Verite. Verite. Ok, ou sot di talè a gen mennaj men genyen renmen. Èske ou ka ban m yon ti eksplikasyon de 2 sa w di yo? Renmen, se moun ke ou renmen ki renmen w. Ok? Mennaj se moun ke ou sote sou li, ou menm sèlman ki renmen l. Ou menm ki konsidere l kòm mennaj ou, li menm li pa konnen w se mennaj li. Kòmsi, santiman yo pa resipwòk. Epi tou moun m konsidere kòm ki m renmen, ki renmen m se moun m pataje relasyon, moman entim ansanm avèk li. Depi m pataje moman entim ansanm avèk ou, se mennaj mwen. Men sa fè santi ke ou gen plizyè ti mennaj epi ou gon sèl, ou gon grenn renmen nan vi w la. Ya, ya, m gon sèl mennaj. M gon sèl renmen. M gon sèl moun ke m renmen. Renmen avè l. Men ou gen plizyè ti mennaj. M pa gen plizyè mennaj. M ap travay pou plizyè mennaj la paske m renmen lè m gen plizyè mennaj la. Ou pa ka lage l konsa. Ok. Ebyen mezanmi, se konsa bagay la ap dewoule kounya la. Jiska prezan poko gen nan nou k pèdi pou nou bwè dlo a, n'est-ce pas vrai? Bon, m swaf m ta renmen pèdi. E poze m kesyon pou m ka wè paske m ta renmen pèdi. Aksyon ou verite? An verite. Oh, aksyon nan jwèt la. Nou pa sipoze. Non, n ap pran aksyon, men lè pou pran nou pran aksyon. N ap pran aksyon. Verite. Si w ta nan pozisyon pou sove pou manman w, papa w, mennaj ou, kiyès nan 3 moun sa yo w ap sove? Manman m, papa m, mennaj mwen. Ou gen aksè ak yon sèl moun. Mezanmi. Manman m, papa m, mennaj mwen. Ou gen aksè pou sove yon sèl moun. Ok, m ap reponn sensèman, m ap reponn kesyon sa sensèman. De tout cœur, si gen yon moun ou de moun ta sipoze pran, li an kesyon. Paske nan ka sa, m pa konn kiyès pou m ta pran nan 3 moun sa yo. M pa ka reponn, m ap bwè dlo a. M pa ka di nan 3 moun sa yo kiyès m pral sove. Yes! Kounye la m sot pèdi, se tou pa m pou m poze twazyèm kesyon pa m nan avèk mademwazèl Flore. Twazyèm kesyon m gen pou ou an Flore, èske, kesyon oze, verite ou aksyon? Verite. Verite? Pardon. Èske yo fè marinad avè w? C'est quoi ça? Marinad, mezanmi! Marinad la vle di ou twouve w nan yon pozisyon ke ou fè sèks avèk plizyè moun, yo fè w pasise. Yo di yo fè w marinad, yo woule w tankou donbwèy, yo fè panye vas baskèt avè w. Non, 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 non. M poko fè eksperyans sa. Poko fè eksperyans sa? Non. Pa gen mansonj? Non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kounye a la, katriyèm kesyon. Verite ou aksyon? Aksyon. Kòm nou ka konstate l, la madam te pran aksyon. Nou pral wè kote nou pral fè granmoun gouye pou nou sèlman moun yo. Fè di bon gouyad. Bagay bagay senti rèd la. Li pa ka fè l, li gen enterè pou l bwè vè a plen dlo. W ap kanpe, w ap bay 5 kout gouyad pou moun yo ka wè pou mwen. Silvouplè, 5 kout gouyad byen rapid. Mezanmi, si m te fè repetisyon pou gouyad yo, m t ap kanpe m gouye. M pa, m pa, senti m pa bon. M ap bwè. Ebyen ma chérie, yon vè dlo. M ap bwè dlo a mezanmi, m poko pare pou gouyad la. Kòm bonjou, yon vè dlo. M sou 2 wi. Nou pati pou 2. Jiska prezan, m ap byen jwe. Ok? M poko pèdi, m poko pèdi, m poko pèdi. Ok. Nou pati pou senkyèm kesyon an. Kounye a se mwen menm ki pral poze w kesyon. Paske m sou 2 vè dlo, ou poko bwè youn, pa vre? Ok, senkyèm kesyon m pou ou, Flore, se verite ou aksyon? Aksyon. Aksyon? Ok. Aksyon, m pa nan moun ki pral bwè dlo. Aksyon, w ap fè aksyon an ban mwen, m pa nan moun k ap pral bwè dlo la. Se verite ou aksyon? Ok. Flore, èske w prè pou desann pantalon w pou montre fanatik yo kilòt ou? Oh, mezanmi. On dirait que m ap pèdi paske enposib, ok? Enposib, m ap bwè vè dlo. Ebyen ti cheri, m ap plen pou ou. Ou konprann? La bouch. Ok, se pa mwen menm sèlman ki pou te bwè dlo, mes amours, fòk li te bwè dlo tou. Tout, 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 pa gen trich la, p ap triche la, bwè tout dlo a. Tout nèt. Wè, papa m nan, wè. Ok, bravo. Sizyèm kesyon kounye a m ap tann li. Verite ou aksyon? E verite. Oh mon Dieu. Verite. Poukisa, ok. Kisa ki pouse w antre nan domèn nan? Quel domaine? Like, domèn de definisyon? Komedyen, Domèn ba YouTube, fè videyo lage sou YouTube, tout sa. Ki pwofi w jwenn nan sa? Ok. Bon, sa ki pouse m fè chanèl YouTube, se paske m santi an mwen menm, mwen gen kapasite pou mwen pataje tout sa ke m te aprann, ni lekòl, ni nan eksperyans de la vi. Ok, mwen santi m prè pou m kapab fè fanatik mwen yo part de sa ke m te aprann. M santi m fyè lè m ap prezante fanatik yo sa ke m gen anndan m. Mwen santi m kontan tou lè mwen genyen fanatik mwen yo k ap di m Landy, tout mes félicitations k ap di m Landy, mwen santi ke ou pale byen, ou aji byen, m renmen tou kritik, tout moun k ap di men kòman pou te dwe fè sa, men kisa k manke, men kisa k manke. Vle di se ansanm de choz sa yo ke mwen kontan retwouve. Si gen yon pwofi k ap vini, m ap tann li, men m santi ke apa de tout sa ke m ap fè yo, pwofi an li dèyè. Ok, pwofi ke m jwenn aprezan ke m poko jwenn di ki dèyè, ke sa m jwenn aprezan se fyète m anvè fanatik mwen yo. Ok, tout sa m resanti lè m ap fè fanatik mwen yo plezi, se sa ke m santi an atandan kòm pwofi. Kounya, pou mwen. Ou dakò avèk repons mwen an? Ya, m dakò. Ok, pa gen vè dlo jiska mentnan. Ok, kesyon m pou Flore, aksyon verite? Verite. Verite. Verite, verite, verite. Èske ou fè lesbyèn nan vi w deja? Èske ou kouche a fanm? Èske ou atenn level sa deja? Ou pran plezi, ou fè bèl lanmou avè fi, ok, si w se chouchoun, manyen tete, souse tete, fè tout bagay, menm fwote klito, tout sa yo nèt, èske ou fè eksperyans sa avè fanm deja? Verite ou aksyon, ou te pran verite? Bay moun yo verite mwen. Kesyon m yo oze. Franchman, kesyon an tèlman dwòl, but, anfen, bon. M poko fè eksperyans la fi. Pa kont, m konn wè gen fi ke m renmen, m konn santi dezi, m konn santi m anvi fè lanmou avèk yo, tout sa. Men m poko fè eksperyans la. Oh, Jezi! Alelouya! Fi a bay verite mezanmi! Ah bon, ou konn santi sa konsa? M konn santi m an nesesite pou m Ou pa renmen m non? Non, non. Oh, ok, mèsi. Ok, li sensè avèk tèt li, li bay verite. Bon, m byen kontan li di li pa renmen m paske m pa konn kòman m ta pral jere cho sa, paske se ti kretyèn ke m ye, konprann. Antoulèka, m felisite l paske li chwazi bay verite. Setyèm kesyon, kounye a poze m kesyon pa w pou nou antre nan uityèm kesyon. Aksyon ou verite? Verite, non, aksyon, aksyon. Ok. Ann swiv avèk mwen, ou pral kanpe. Oh. Ok? W ap kanpe epi w ap moutre perik ki nan tèt ou. W ap moutre nou eta tèt ou. Lè l pa Sa m te di? Aksyon? Mwen menm Landy ki gen madichon, menm ke se kretyèn m ye cheri. W ap M gen madichon m ap montre. Retire perik la, ban nou wè tèt ou jan l ye lè l pa Vrè vizaj mwen. Ya. Si w te ka retire mekòp la tou li t ap fè nou byen. Non, mekòp la p ap ka sòti, se lave m pral lave vizaj mwen. Alò, la èske. Non, vre fanm nan san perik, san perik. mekòp. Non, mekòp la ka rete. Ok. San perik, mes amours, san perik. Men fanm nan san perik. Men fanm nan. Oh la la, san perik. Kounye a m ka met perik la? Ok. Nou wè lè fanm nan pa gen perik, ok? Èske m pa bèl? Fò fanatik mwen yo di m tou èske m pa bèl. Men san. Verite ou aksyon? Verite. Ok. Kesyon m pou madmwazèl Flore se ke w ap viv avèk papa w nan menm kay. Vwala ke yon zenglendo antre anndan kay lan, li di w se swa w kouche a papa w oubyen yo tire papa w. Kisa w t ap fè nan ka sa? M ap ba w vè dlo. Ok, pa gen pwoblèm. Li pa konn sa li t ap reponn, li pa konn sa pou l reponn, li pa konn sa li t ap fè nan ka bwè dlo a. W ap bwè tout wi souple. Degoute l, tòde vè a. W ap mouri sè m, w ap bwè tout, w ap bwè tout, verite. Mwen menm wè pou m pa bwè dlo, m oblije tire ti tèt perik lan, m voye sa sou ou. W ap degaje w bwè dlo. Te sipoze reponn. Tout, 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 tout. Yes. Kounye a m ap tann kesyon pa w la. Pou nou ka antre nan nevyèm kesyon. Rezon ki fè m pa reponn, lepè a ka al gade ti tèt videyo a epi li tande m di m t ap kite vakabon pete fyèl li. Sa kounye a la, lekòl mwen bout. Ah, men ok, kounye a la m ap tann kesyon an. Verite ou aksyon? Aksyon. W ap pral chante yon mizik. Ok? Si w pa fè fot. Bon, mwen e tèt perik la nan tèt mwen papa. Yon mizik ke w konnen byen. Si w pa fè fot. Nenpòt mizik la. An anglè, an anglè, an anglè. Oh, m ap bwè vè dlo a. Ok, ok. M ap chante. Nou pral tande anglè wi. Ok, nou mèt kòmanse. Fire, when you get on sing, I can be happy. Nou mèt bwè dlo. Nou mèt bwè dlo. M ap bay refren an. Nou mèt bwè dlo, pa bezwen bay refren an, bwè dlo a. Kòmanse vide dlo pou bwè. Oh! Mezanmi! M te ka bay refren wi. Nou mèt bwè dlo. So shy why? Nou mèt fin bwè dlo a, lè fin w a chante. Non. Nou mèt bwè dlo. You when. Non, mèsi, mèsi, mèt bay vag, bwè dlo. Mèsi. Ay! Mezanmi, m ap mouri. M ap mouri. Ay! Bon, m tòde pa m. Dizyèm kesyon pou matmwazèl Flore se verite ou aksyon? Verite. Verite. Èske ou jwenn yon gason oubyen konbyen gason ki fè bagay ansanm avèk ou nan tou dèyè w? Ki vle di yo fè w pike epi yo piche tou dèyè w. Konbyen gason ki fè sa pou ou deja? M poko fè, ok. M kapab di, dèyè, tou dèyè m vyèj. Ok, ok. M poko fè bagay nan tou dèyè. Ok, poze m kesyon pa w la kounye an pou nou mete fen a videyo a. Verite ou aksyon? Aksyon. Dènye a se aksyon. Verite ou aksyon? Aksyon, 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 aksyon. Sa m ta fè la? Si nou swiv videyo a, ok, depi nan kòmansman, si nou kòmanse gade l, n ap wè li te fè m, li te di pou m te kanpe, pou m te moutre nou kilòt mwen. M te dakò bwè yon vè dlo. Kounya la, w ap kanpe, w ap moutre popilasyon k pral gade w la, fanatik ou yo, w ap moutre yo kilòt ou. Men, lè m poko, lè m kòmanse videyo sa m di w m te. Verite ou aksyon. Kidonk, sa w di m ou te ye, sa w di m ou pa t ye. Jezi pa dakò ak sa w ap di a non, se fò w konn se yon kretyèn m ye, m pa ka, ou menm ki pa kretyèn m di w fè sa w di m non. Mwen menm ou pa ka di m. Non, pa bliye ou gen volonte, ok? Menm jan m te di non, ou ka di non tou. Pou m montre w kilòt mwen? M te di non, m te bwè yon vè dlo. W ap di non, epi w ap bwè ti rès dlo a, ya, w ap kanpe, w ap desann talon. E si, e si, e si mennaj mwen fache? Nan bagay ke gade mennaj ou a. Ok. M ap bwè yon vè dlo. Nou kapab wè. M bwè plis pase w wi, mete m non. Bwè l non, bwè l non, mèt bwè l. Ou poko fini bwè. Mezanmi, bon kòman wè fè manje ti tèt manje ou kite mwen lakay la an? Bwè ma chérie, bwè, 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 bwè. Bwè tout. non mèsi. Mezanmi. Anmèdan gen remèd. Ok. Ebyen mes amours, m santi m soule, tèlman m bwè dlo. Se konsa jeu an te ye, m swete ke w renmen ti videyo an ki fèt lan, kite kòmantè pa w, e konsa n ap panse pou nou vin avèk lòt bagay k ap fè w plis kontan toujou. Nou mete fen avèk videyo an, kite kòmantè pa w. Ban nou yon like mezanmi. Envite zanmi w fanmi w vin abone avèk chanèl youtube mwen an konsa na pike pou pi devan. Mwen remèsye atis lan ki se Flore ki pat pè reponn avèk tout kesyon ki tap poze kote l bwè dlo l bwè dlo men kesyon oze ke l chwazi reponn tou e li te fè sa san pwoblèm. E nap rewè ankò sa ka rive li menm. Nou retwouve l ankò nan lòt videyo, sa ka rive tou se yon lòt moun nou jwenn, sa va depann de volonte l. Se konsa, mwen renmen nou anpil, m ap toujou la pou m travay pou nou. Merci, à la prochaine.